vit, mwen kòmanse pa pita wi. Ban m fè yon ti kout non, man. Paske lòt bò a la gen solèy, ou konprann. Talè, ki van k voye bò isi a la? A ban m fè yon ti kout, man. Nan kisa m ap ba w fè ti kout la? Avèti m bezwen fè bibit la, bibay. M pa t sot Ayiti, m pa t sot Ayiti a sa la pou m vin mete l la pou ou non, nèg. Figi nèg la pa konn se figi nyaj, mesye. Konsa l ye, konsa l ye, ou mèt kite l konsa. Enben al pase krèm, baz. Kote krèm nan? Non, m p ap kapab. Kòm se ou menm, ou mèt pran, ou mèt pran aran. Ou mèt rilaks, monchè. Fè m nève 35 pa 80 la. M bezwen gwo nèg, monchè. A bibit pa pito la. M ap depase w, papa. E ki bò? Pa gen pwa, pa gen pwa. Pa gen pwa. Ou wè mwen menm? M gentan 10% la. Se twòp chiko m leve. Pa jwe non. A palan de sa, gad chita misye lòt bò a. Nou pral fè yon chita bò kote l. Madanm ni kite. Gade. Sa k fè l tris konsa? Gad kòman l tris. Sa w gen w tris konsa, frè? Ale, w ap panse a madanm ou? Bon, a kisa m panse ankò? Bon, se li m genyen. Podyab. Ah, yo rèd wi. Bagay yo di pou mwen, papa. Anpil men. Ti bagay yo di. Anpil. Oh, mesye, m delivre. M sove, men. Alo, fanm. Alo, cheri. Dat m ap tann apèl ou la, cheri. Ou te manke m anpil wi. Di m non, kòman w ye? Nèg yo damou, papa. Sa pa gade w menm. Yo damou. Anben, ok, ann nou ekri pito. Depi l damou, l p ap manje, l p ap bwè. Mesye, m pa sou nou la menm. Depi w wè l ap ekri a vye fanm sa, li pa sou bò non menm. Fò ta di m deyò la tou menm. Al principio, claro. Lo que mismo estaba considerado de turista. Ouf! Mesye, m fini wi. M fin ekri, kiyès k ap voye l ale? Pou nou menm sispann veye lè moun ap ekri avèk moun nou. Toma. Toma, zanmi. Mesye, men telefòn nan, degaje nou. Voye l, papa. Jazz, men Nou konn kay mwen, n a pote l ban mwen. Voye l, papa. Men telefòn nan. Woy, voye l. Yo vin voye afè w men. Woy, voye l, papa. Telefòn nan, voye mesaj la ale pou misye. W ap voye mesaj la ale. Non, se ou menm ki t ap gade avan, voye l ale. W ap voye mesaj la ale, baz. Men papa, voye l ale. W ap voye mesaj la ale. Lè fini tou, se nan men w misye kite telefòn nan pou voye mesaj la ale. W ap voye mesaj la ale, papa. Kiyès ki t ap gade avan? Ou menm. Ou menm. Mesye, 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 poukisa ou wè m kanpe la, m vin la, m kanpe la, m oblije kanpe. Ayisyen avèk Ayisyen, m pa ka fè diskisyon. Non, sa Kounye la, yon Chilyen wè nou la, sa l pral panse de nou menm? Ayisyen ap di Ayisyen pa gen tèt ansanm menm. Enben pale non. Yo baz, tripotay pa pou. Pandan m chita la, gon blòdè ki vin chita la. Misye kòmanse ap tchat, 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 Pale byen, pale jan bagay la te ye. Kòman pou m pale byen an? Pandan n ap tchat, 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 kounye a, misye ap gade nan telefòn nan. Li di se mwen k ap gade nan telefòn nan. Kounye a pou l voye mesaj la bay mennaj li, li di pou nou de a voye l ale. Men se ou k ap gade avan. Kote sa nou pa ka annik ret tann nou an pou nou voye ti mesaj. Non, e misye ki t ap gade avan. Ou t ap gade anvan. Se misye k pou voye l ale. Men ou t ap gade anvan. Kiyès ki fè? Ok, w ap voye l ale oubyen w ap voye l ale? Misye k ap voye l ale. Enben, m ap voye l ale pou nou. Voye l ale wi. Enben, bon bagay ki trè senp. M ap voye l ale. M voye l ale. M ap voye l. Tande? M pa konn si se nan DHL, si se nan Chicken Express. L ale.